m jwenn sa anpil. Melomàn yo rann ou koupab, fanatik konpa yo di yo vle danse bal sa a, e li soti pa bò kote pa w, daprè les dires. Èske w ap anlve desizyon sa a? Kilè melomàn yo ap jwenn yon bal Nu Look Klass? Wè, si melomàn. M jwenn sa anpil. Melomàn yo rann ou koupab, fanatik konpa yo di yo vle danse bal sa a, e li soti pa bò kote pa w, daprè les dires. Èske w ap anlve desizyon sa a? Kilè melomàn yo ap jwenn yon bal Nu Look Klass? Wè, si melomàn yo ban m responsab, m ap responsab jiskaske m mouri. P ap gen bal sa a? Pa gen kaka konsa. M se yon granmoun mwen ye. Si yon moun krache nan figi m, fò w respekte pou w di m sorry ou krache nan figi m. Ou pa merite krache nan figi m. Men w konnen w pa janm di nève. Non, non, non. Si m, ban m di w, mwen m pa moun k ap kouri pou kesyon. Si yon moun krache nan figi m devan moun, epi dèyè moun ou di m sorry, pa anyen. Si w di m melomàn rann mwen responsab, melomàn poko konnen sa k rive.